bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Carlo Moïse. Mwen kontan ansanm avèk nou aswè a pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Kote m ke m pral montre w pou w kapab fè yon ti kòb ou sou yon sit YouTube fenk sòti. Sit sa trè popilè anpil. E se sit tou ou kapab fè 1000 dola, ou kapab fè 2000 dola, sa pral depan de jan ke ou travay sou sit la. Mwen panse ke nou tout kap gade videyo sa nou tande pale sit sa deja. E anpil zanmi nou ap voye link yo pou nou, yo pa ba nou oken enfòmasyon. Mwen menm, mwen chwazi ede w. Mwen pral montre w kòman ke wap kapab kreye li. Disiplin ou dwe konnen pou nan sit sa. Premye disiplin ou dwe genyen, lè ke wap gade videyo yo, ou pa sipoze poz yo. Ou sipoze kite telefòn ou disponib, ou pa sipoze soti sou videyo a. 3 bagay. Paske kisa l ye? Lè w ap gade videyo yo, YouTube li menm se li ka pral pran yo, li pa pral dakò pou stop videyo a pou al fè yon lòt bagay. Li pa pral dakò tou si w gen yon apèl pou pran apèl la, pandansetan sa w t ap gade a, li pral peye w 23 dola, gen videyo 4 dola, 10 dola, 13 dola. Nou menm ki pral chwazi ki videyo n ap pral gade. Sa rete pèsonèl ansanm avèk ou menm. Mwen menm mwen la pou m ede w kòman pou w kapab enskri. Pou fè sa se trè senp. Respekte lòd yo. M ap montre w tou kòman ou pral kapab fè plis kòb avèk link pa w la nan videyo a tou. Mwen di w mèsi avèk ou menm k ap sipòte chanèl la. Si w renmen videyo sa, kite yon like pou nou, kite yon kòmantè, l ap fè nou plèzi anpil e n ap kapab pote pi bèl, pi bèl videyo pou ou. Pa bliye, sou chanèl la tou ou jwenn feyton, ou konprann, ou jwenn anpil lòt bèl videyo sou li. Men videyo sa espesyal pou ou menm ki tande pale de sit sa ki poko konnen mwen potel pou ou. Ann al swiv ansanm avèm nan videyo a. Mezanmi moun mwen yo jan wè m te di nou an sa se telefòn mwen m pral montre w trè senp pote atansyon nou pou nou ka wè tout sa m fè map touche la dwèt mwen pou ka wè pi byen tout sa map fè yo. Kisa wap bezwen? Wap bezwen link lan. Link lan, mwen deja genyen l sou WhatsApp mwen, kote ke m te pataje bay zanmi m pou yo te enskri. M pral moute sou menm link sa ki pral pèmèt mwen moute sou Google Chrome dirèkteman. Ou pral wè kòman m pral fè sa. Swiv ansanm avè m, ann pote atansyon. M al sou WhatsApp. Ou pa bezwen wè zanmi m gen sou WhatsApp. Sa rete pèsonèl avèk mwen menm. E mezanmi m pa gen tan pou m reponn mesaj moun yo. Ok. Sa se link mwen an. Sa se bay zanmi m mwen te pataje l. Wap wè link lan. Map kite link lan pou ou nan deskripsyon videyo a. Pou plis fasil pou ou menm. Paske ou pap jwenn link sa sou Google. Se yon moun ki kapab pataje l ansanm avèk ou. Pou jwenn link lan, wap jwenn li nan deskripsyon videyo m nan. E ou menm ki pa konnen kisa ki deskripsyon videyo a, kite yon kòmantè map fè w wè l oubyen map voye l pou ou dirèkteman. E ok. Men li. Moute sou link lan. Ok. Gade swiv avè m. Li voye m dirèkteman sou Google. Ok. La, sit lan ouvè. M ap bay telefòn mwen yon ti zoom pou wè trè byen. Kisa yo di w la? Mwen menm, mwen gen yon kont deja. Kont pa m nan, dèske m deja genyen l deja, m pa pral moute sou li. M ap pral montre w sa pi byen, pou ki rezon k fè m pa pral sou li, dekwa ke pou m ka fè pi rapid pou videyo a pa long. E, m ap pral enskri. Si w ap swiv byen la, swiv ansanm avè m. Lè w ouvè l konsa, yo di w itilize non an avèk modpas ou a. Ou menm ou poko gen modpas. Mwen menm, si m ap antre, m ap mete l. Men ou menm ou poko genyen l. Dèske w poko genyen l, w ap swiv anba a. W ap wè kote yo di w anrejistrasyon. W ap wè l. M ap bay zoom. M ap bay telefòn mwen zoom. Men ni. Gade byen. W ap wè l make anrejistrasyon sou telefòn pa m nan. M pa konn kòman l ap make sou telefòn pa w la. Kisa w ap fè? Ou peze sou li. Trè senp. M kite l pran ti tan pou w ka wè l byen. Ou wè lajan yo? Nou wè kòb yo? Sa se videyo nou pral gade yo. Gen 2 dola, gen, wè tout pri nèt, wè, gen 5 dola, gen 22 dola, gen anpil kòb, gen anpil kòb. Sa se YouTube ki mete l. Ou menm ki potko konn sa, m tou di w sa. Gen moun k ap voye l ba ou ki pa ba w esplikasyon. Kisa m fè? Mwen menm, m klike sou anrejistrasyon, wè. Ok. La, pa bliye, mwen menm, mwen gen yon kont deja. Pou yo pa kenbe m, kisa m pral fè? M pral kreye yon lòt kont pou yon lòt moun. Ok, ban m wè ki non m ka pran. M ap pran yon non, men w ap mete non w, yon non w konnen ke w ap bezwen. Vrèman, non se li pou bay. Paske bagay ki gen lajan, li pa ti jwèt, li pa bagay piti. Kisa w ap fè la? W ap wè yo di w itilize non w ap itilize a, w ap met an premye non. Ok, ban mwen, ban m met non moun sa. Ok, ban m itilize Jèn. M itilize Jèn. Ok. Yo di m on modpas. Modpas ou, se ou menm ki konnen modpas ou. M ap itilize yon modpas. Paske konsa m pa pral fè anyen avè l, m ap montre w modpas la kòrèkteman. M ap mete Jèn. Paske nou ka pran modpas lan. Ok. Sa, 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 sa. Ok. Apre yo di w konfime modpas lan. Gade byen. W ap konfime modpas la. Wè, ou konfime modpas ou. Menm jan ankò. Ou fè sa, ou wè. Menm jan. Sa, ou fè sa, ou fè sa, sa. Ok, kisa l ye? Lè w fin fè sa, yo ap montre w kont Gmail ou gen sou telefòn ou. W ap mete yon kont Gmail. Eskiz. Ok, mete yon kont Gmail. Kont Gmail, m ap mete yon kont Gmail. Paske m gen plizyè, w ap wè m gen plizyè ki parèt la. Bon, m itilize kont Gmail sa, paske lòt la m gentan gen sou li deja. M fè sa. Ok, yo di m la, m ap mete non m konplèt. Yo mande w first name, last name. Nou deja konnen sa yo deja se non, prenon. Kisa w pral fè? La ou mete non moun nan. Bon m mete yon non ke m pa bezwen. Pou pli senp. Ok. Epi m mete sa pou li. Ok. Swiv byen, pote atansyon. Lè m fin fè sa, kisa m fè? Kounye a la, m pa konnen si yo pral di m gen bagay ki enkòrèk la, n ap swiv. Tout bagay mwen fin kòrèk, modpas mwen, kisa m fè la? Wè la, mwen moute. Mwen moute sou li. M fè anrejistrasyon, m peze l ankò, m pa konnen si y ap di m gen bagay ki enkòrèk. Ok, wi yo di m gen yon bagay ki enkòrèk, jèn nan, li enkòrèk, m ap mete l konplèt kounye a. M ap mete Kalens enkòrèk. Ok, paske li sipoze konplèt nèt. Paske m te sispèk sa. Wè? Ok. Men ni. M pa konnen ankò, sa pral di m ankò. Ok, la a. Swiv avè m. Ou wè la? La a. Kounye a la, kisa l ye? Balans ou zewo la. Ou konprann? Paske ou poko travay. Men m pa pral fè kòb sou kont sa. Ou konprann? M pa pral fè kòb sou kont sa, m ap al sou kont orijinal mwen an. Pandansetan m pral sou kont orijinal mwen an, m pral montre w kòman ou pral kapab fè kòb sa. Pou pran trè fasilman, ok? Pou pran trè fasilman, m pral montre w kòman ou pral fè sa. Ok. La, ban m retounen. M ap pral retounen al sou kont orijinal mwen an. Pou m retounen, m ap vire kamera a pou pa wè kont mwen. Sèlman, lè m ap montre nou kòman m pral sou kont mwen an, lè m ap retounen. Sèlman, lè m ap mete enfòmasyon, ou p ap kapab wè l. Eskize m pou sa. Ok, kisa m fè? Dèske m pa bezwen kont sa vre, e m inikman ale. Bon, m inikman ale, m retounen. M retounen. Kounye a m pral sou vrèman kont la. Ou pral mande m pou m itilize kont mwen kounye a. Paske m gentan fin kreye. M di non ka m p ap itilize kont sa. E men ni. Ok. Ou wè sa m t ap di w la? Paske m gentan sot montre w kòman pou kreye kont lan. La yo mande w non kont ou te mete a. M te mete, chonje m te mete Jeune Calens, m ap mete l la. Epi modpas m te mete a, mwen mete l la. Epi m fè l la. Ou konprann? Dèske ou itilize kont la. Si w poko genyen l, w ap bezwen anrejistre. Chonje m te di w tout enfòmasyon sa yo. Kisa m ap fè? M retounen. Kounye a la, m itilize non m. Sa pa pwoblèm, ou ka gade l si w vle. Men modpas mwen ou p ap ka wè l, l ap tou moute. L ap tou moute nòmal. M panse li sipoze moute. Wi. Etire kamera pou mwen silvouplè. Ok. Jan m te di w la, sa se kont mwen an. Sa se kont mwen an, w ap wè konbyen kòb mwen gentan genyen. Si w ap swiv byen, sèl jodi a sèlman, sa se kòb mwen gentan genyen anba ki se 1080 dola. Kòman m fè 1080 dola sa a? Se a chak moun mwen enskri, m gen 40 pousan ladan yo. W ap bezwen 30 moun pou w kapab etire kòb sa. Ban m moutre w, m ap vin ansanm avèk yon lòt videyo pou ou pou plis enfòmasyon, pou videyo sa pa long. Kòman ou pral kapab itilize kont sa pi byen nan lòt dezyèm videyo m ap pote ki p ap twò lontan paske tan an pa pèmèt mwen. Ok. M ap ba w tout enfòmasyon, tout detay sa yo, kòman ou pral kapab fè l. E kisa l ye? La, ban m moutre w sa an premye, kote pou gade videyo w la. W ap wè yo di w kontinye watching. Kòmsi kontinye gade videyo. Kòmsi kontinye travay. Konprann sa m vle di w la? La w ap fè sa. M peze sou li. Ok. Kounye a, kisa ou di m la? Sa se videyo ou pral gade kounye a. Ok. M pa pran videyo ki long. Videyo si tèlman long. Ok. M ap pran yon videyo. Si m te jwenn yon videyo 1 dola. Gen videyo 3 dola. M ap chwazi yon videyo 1 dola oubyen pi piti ke dola. Pou m kapab fè plis rapid. Wè gen 10 dola, gen 15 dola, gen 7 dola, gen tout. M poko jwenn. Gen santim tou. Si m te jwenn yon santim, li genlè pa fasil. E m pa vle fè videyo a twò long. M pa vle fè videyo a twò long. Swiv avè m, pote atansyon avè m. Waw. M pa vle fè videyo a long. Li pap bon pou mwen, li pa pral pran twòp tan. Sa se chwazi m ap chwazi yon videyo. Ok. Non, sa se 6 dola li ye. Waw, m pa jwenn videyo. Santim. Talè a m te jwenn yon santim. M pa jwenn li ankò. Ok, ban m montre w trè senp. Ok, m jwenn yon dola. I kwè l pa anpil. Ok, m jwenn yon dola. M pa kwè l ap anpil non. Pran pasyans, paske pa gen anyen ki pa fèt ak pasyans. Si w konnen w ap prese ladan l, ou p ap rive. M gade. La, pandansetan videyo a ap mache, videyo a ap mache la, ou pa sipoze stop videyo a. Depi w stop videyo a, ou stop videyo a, ou pap fè kòb la. Si w ap gade ansanm avè m anba a, yo di w men konbyen segond ou sipoze gade videyo a. Kameramann fon ti desann li pi ba sou telefòn nan pou yo wè l pi byen. Ok, w ap wè yo ba w l anba, men konbyen ou sipoze gade videyo a. Ok, ou mèt kanpe l la. Ok, videyo sa, toutan segond sa poko pase, ou pa sipoze kanpe videyo a. M ap tann segond lan mache. Rete la, fon ti pasyans. Ok. Si m stop li la, m pap fè kòb lan. Pasyans, li prèt fini timoun. Paske kisa l ye? Se ou menm ki pou chache kòb lan. Sitou nan moman sa la, si yon moun ou jwenn sit sa yo, w ap fè ti kòb ou, w ap ka retire kòb ou nan Western Union. M ap moutre w nan yon lòt dezyèm videyo. Ou menm si w abòne ansanm avèk chanèl la, lè ke mwen lage dezyèm videyo a w ap jwenn li. Men si w pa abòne tou, m regrèt sa pou ou, ou p ap ka jwenn dezyèm videyo a. Ou pral veye sèlman, detanzantan w ap moute, ou pral gade si m lage. Men si ou deja abòne ansanm avèk chanèl la, ou aktive ti klòch notifikasyon YouTube lan, w ap jwenn chak videyo mwen lage. Ok, m gentan nan 58 segond, m nan 56, l ap mache. Ou menm, kite yon kòmantè, w a di m sa w renmen, w a di m sa w pa konprann tou, m ap esplike w li pi byen. M ap kite link lan pou ou. Chonje m di w sa, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a. Nan deskripsyon videyo ke mwen fè a. Si w pa konn kisa ki deskripsyon, mande yon moun, oubyen mande m, ekri m yon kòmantè, mande m sa, m ap esplike w li. Pandansetan, sou chanèl YouTube mwen an, w ap tou jwenn li. Link lan l ap vrèman enpòtan pou ou e m ap montre w menm kòman w pral fè fè plis kòb e kòman w pral fè pataje l bay 30 moun YouTube mande w pou pataje a pou w kapab retire kòb sa. Yon jounen w ka fè 100 dola, sa pral depan de jan w travay e sit sa trè popilè anpil. Fon ti pasyans, se yon sit ki fenk sòti, li pa gen 2 mwa depi l sòti lan. Li trè popilè anpil, anpil ameriken genyen l, ki deja gen lajan. Anpil ayisyen genyen l chili. Ok. Kameramann fon ti desann sou telefòn nan dirèkteman pou yo wè. E swiv byen sa yo di a la. Gade byen, w ap wè desen on dola parèt anba. Kisa w fè? Menm kote segond lan t ap mache a, yo di w pran kòb. Wè? Dèske w t ap gade l deja, kisa w fè? Ou peze sou li, wè? Ou peze sou li. Ban m pran yon, kisa m te kapab pran pou montre w, ok? Mwen jwenn yon plim. W ap wè, men sa w peze a. Ou peze sa. Ou pa peze videyo a ankò non, ou peze sa. Paske yo gentan ba w dola la. Si w pa pran l ou retounen, y ap pran dola a, yo p ap ba ou l. Kisa w fè? Wè la, swiv byen. M pran l, m peze l. Kounye a la, YouTube voye rapò a ban mwen touswit, imedyatman. Wè? Imedyatman. Wè? Men kòb mwen genyen an. Wè? Kounye a la, men kòb mwen genyen an. Men yo. Wè? Men yo. Swiv byen ansanm avè m. Mèsi, mèsi ansanm avèk nou tout ki t ap gade videyo sa. Rete branche pou nou kapab konnen lè ke lòt videyo a sòti. Paske m pa vle fè videyo sa long pou m pa pran lè nou. M pa vle fè videyo a long. Ou menm ki renmen videyo sa, ede m pataje l e kenbe videyo sa. W ap kapab fè kòb ou ansanm avè menm videyo m fè pou ou a la. W ap kapab fè kòb ou ansanm avè l pou yon moun kapab enskri tou. Mèsi, a la pwochèn. M ap pote lòt videyo a pou nou. Orevwa.